Salut tout moun, mwen se Karine Alicia Marcellus, mwen lekòl nan Sant Polivalan La Relève e jodi a nan nouvo videyo sa m vin pale nou de responsabilite timoun. Men kilè yon timoun responsab? Daprè mwen, yon timoun responsab se lè li gen bon konpòtman, li pa renmen fè dezòd bagay sa yo. Se lè li respekte prensip yo ba li lekòl avèk lakay li. Lè l pa bay manti, fò n sonje sa, nou pa dwe bay manti timoun. Epi, fòk timoun nan, lè l ap pran yon desizyon, fò li toujou reflechi avan, paske desizyon ka gen gwo enpak sou vi l. E lè timoun sa li menm, lè l lekòl, yo ba l devwa, yo ba l leson, li toujou fè devwa l e li toujou konn leson l. Daprè mwen, yon timoun ki gen disiplin, ki respekte moun, se kle siksè vi l li ye. Yon timoun ki responsab, se yon timoun ki respekte tout prensip avèk tout règ yo enpoze l yo. E sa ap pèmèt li rive lwen nan sosyete a. E sa sèlman m t ap di mèsi, orevwa, n a wè nan lòt videyo. Bye!